egzamen te trè, trè fasil. Men pou mwen menm, jan m te sipoze konpoze la, se pa konsa m konpoze. E sa ki koz sa? Pou chimi an, pou filozofi an, m te byen pase. Men pou chimi an, tankou m pa t, bon, sitou pou konplete, tankou m pa t janm kontre avèk modèl egzamen sa yo. Ok. Lè w ap di modèl egzamen sa yo, se pwofesè pa t travay ansanm avèk yo oubyen se ministè edikasyon nasyonal la? Non, yo pa pa travay non, tankou yo te byen travay. Men tankou pa rapò a tèks modèl yo te ban nou yo, yo pa sanble. Ah, ok. Men apre sa, kòman siveyans lan te ye? Siveyans lan pa t mal. Jodi a, ki pati egzamen nou sot konpoze nan la, pou jounen an? Filozofi avèk chimi. Ok, men kounye a, èske nou te jwenn egzamen yo a tan? Kòman sa te ye pou nou? Wi, a tan, wi. Sèlman nan sans sa, m te di avan yo avan lè. Kòman? Yo pran yo avan lè. Yo pran egzamen yo avan lè, ki sa vle di, èske kòm abitid konn gen erè pafwa yo mete lè yo dwe pran l la yo pa pran l, èske se sa ki rive? Paske m menm gen m soti nan sant la m te ale, m vini nan sant kòm lekòl la, menm mwen vini avan. Ok. Se ki seksyon, se ki seksyon? SMC, nou tou le de? Oh, a vle di yo menm yo avan, yo ranmase nan kote w te ye avan isit la la? E kòman nou espere dezyèm jou an kapab ye pou nou? Bon, dezyèm jou an, m espere ke nou trè byen pase. Alò, si n ta gen yon dènye mesaj alandwa tout kandida, kisa l te ka ye, nou menm kòm se kandida tou? Pou kandida yo, sa vle di elèv parèy nou yo. Wi, wi. Egzak. Etidye, travay, pou yo ka byen konpoze. Dakò, mèsi. Dakò, mèsi, ok. Mesye Mathieu? M t ap fè filozofi, m t ap fè chimi. Se ki sesyon? Padon? Ki seksyon, ki seksyon la, ki seksyon Katye. Ok. Jodi a, ou t ap konpoze, kòman egzamen yo te ye pou ou? Egzamen filozofi a, li pa t tèlman difisil pase, men pou chimi an, li te vrèman konplike pou mwen. Ok. Men mwen wè gen de moun, gen elèv oubyen ki plenyen pa rapò a yo te ranmase egzamen yo avan lè. Èske bò kote pa w pa t gen sa? Non, pa t gen sa non. Ok. A ki atant ou aprè egzamen sa yo ou sot fè la? Bon, atant mwen, ebyen, m eseye fè panse m ap plis motivasyon pou nou ka jwenn pèdi, m ka ranplase yo. Ok. Mèsi.